Frè m ak sè m yo, mwen salye nou dans le nom de Jésus. Amen. Que la grâce de Dieu vous soit donnée par notre Seigneur de Jésus-Christ. Nou remèsye Bondye ankò yon fwa pou gras li, pou amou l, pou bonte enfini li, e dèske li fè nou jodi a pou nou reyini ansanm. Frè m ak sè m yo, jodi a meditasyon nou pral fè nan Jonas, se Jonas 1, nou pral li vèsè 1 a 2, apre sa se Jonas 3, 1 a 5 e vèsè 10. Bondye beni nou. Jonas 1, vèsè 1 a 2. Jonas 3, 1 a 5 e vèsè 10. M ap li l pou nou. Jonas 1. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas, fils d'Amittaï, en ces mots: Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et crie contre elle, car sa méchanceté est montée jusqu'à moi. Jonas 3. La parole de l'Éternel fut adressée à Jonas une seconde fois, en ces mots: Lève-toi, va à Ninive, la grande ville, et proclame ici la publication que je t'ordonne. Et Jonas se leva et alla à Ninive, selon la parole de l'Éternel. Or Ninive était une très grande ville de 3 jours de marche. Jonas fit d'abord dans la ville une journée de marche. Il criait et disait: Encore 40 jours et Ninive est détruite. Les gens de Ninive crurent à Dieu. Ils publièrent un jeûne et se revêtirent de sacs, depuis les plus grands jusqu'aux plus petits. Verset 10. Dieu vit qu'il s'agissait ainsi et qu'ils revenaient de leur mauvaise voie. Alors Dieu se repentit du mal qu'il avait résolu de leur faire et il ne le fit pas. Amen. Merci Seigneur. Parole du Seigneur. Amen. Frè m ak sè m yo, nan pawòl ke nou sot li a, nan meditasyon ke nou pral fè pou ou a, e tit mesaj nou tire a, se pa bay tèt ou eskiz pou w pa repanti. M ap di l pou ou ankò yon fwa, pa bay tèt ou eskiz pou w pa repanti. Alelouya. Jounen jodi a, nou jwenn gen de seri de moun ki vle benediksyon san repantans. Yo vle Bondye pase ansanm avè yo san repantans. Yo vle Bondye delivre yo san repantans. Yo vle Bondye fè mirak nan lavi yo san repantans. E frè m ak sè m yo, si se konsa w kanpe, e mwen di w konsa ke ou nan erè. E sa k fè w ap jwenn gen de anpil legliz k ap chaje moun, paske legliz sa yo, yo pa preche mesaj de la repantans. Mesaj yo plis preche, se mesaj de la pwosperite. Èske Bondye pa konn beni? Wi. Èske Bondye pa konn delivre? Wi. Èske Bondye pa konn bay pwosperite? Wi. Èske Bondye pa konn fè mirak nan lavi moun? Wi. Èske ou nan yon kondisyon pou resevwa tout bagay sa yo? Èske w mete kò w nan yon kondisyon jan Bondye di w pou mete kò w la, pou resevwa tout bagay sa yo? Frè m ak sè m yo, m ap di nou sa klè, nou pa ka pwospere si nou pa repanti. Si w ap viv dan le mal, si w ap viv nan mechanste, ou pa ka pwospere toutotan ou pa repanti. Pa chache ou grenn eskiz pou w pa repanti. Pa al gade se moun nan ki te antò. Pa al gade ke e ou sipoze tire revanj. Pa al nan kondisyon sa yo. Toutotan ou pa repanti, pa genyen pwosperite pou ou. Ou te mèt pase nan valè legliz ou vle pase a. Yo te mèt preche pwosperite sou tèt ou. Yo te mèt di Bondye pral vole avè w. Se pa vre. Yo te mèt vini pale an lang sou ou. Se pa vre. Yo te mèt touche tèt ou. Se pa vre. Depi w pa repanti de mal, de mechanste ou te konn fè, ebyen, Afè pou pwospere a, se bliye bagay konsa. Ou gen dwa pwospere nan lemonn, men nan Bondye, pa gen anyen, anyen Bondye pral fè pou ou, pou l mete w anlè, pou l vole ansanm avè w. Non. Li gen dwa, kòm se yon Dye de mizèrikòd, lè w nan pwoblèm, li gen dwa vini foure men pran w. Men afè ou konnen ke li pral vole ansanm avè w la, bagay ou pral miltipliye sou l miltipliye, bliye, bliye bagay konsa. Okontrè, okontrè, se kapab nan destriksyon w ap mete tèt ou. Depi w pa vle repanti de mechanste, de mal ke w fè a, se yon malediksyon ki pandye sou tèt ou. M pa konn ki kote w pral jwenn benediksyon sa a la non mwen menm. Lè m wè pifò moun ap chita ap pwononse benediksyon sou yon pakèt moun, li pa menm konn moun nan menm. Epi moun nan di li resevwa l. Ou mèt resevwa l plizyè fwa wi. Sa pa vle di l ap mache non. W ap viv mal devan je Bondye. Bondye konn mete manje nan plat ki sal? Bondye pa janm mete manje nan plat sal non. Fò plat la lave, fò plat la etwaye pwòp pou Bondye mete manje ladan l. Bondye pa janm mete manje nan plat ki sal. An nou ale nan pasaj nou ankò. Nou pral konpare Ayiti egzakteman ansanm avèk Niniv. Anpil pastè, anpil lòt frè avèk sè, yo di Bondye pral vole avèk Ayiti. Bondye pral pase ansanm avèk Ayiti. E avan 2000, yo di Bondye pral libere Ayiti. Lè 2000 rive, Ayiti pral an premye pozisyon. Sa pa rive. E tranblemandetè vin pase. Anpil moun mouri. Gen anpil èd ki bay. Moun yo di ebyen Ayiti pral sòti nan kondisyon l te ye a pase gen anpil èd ki bay. Anpil priyè fèt. Ayiti vin pi mal. 60 jou, Ayiti vin pi mal. 60 jou de priyè ankò, Ayiti vin pi mal. 40 jou jèn, pi mal. 80 jou jèn, pi mal. Yo te panse ta gon chanjman, pi mal. Pou ki rezon? Èske Bondye pa ka pase ansanm avèk Ayiti vre? Wi. Èske Bondye pa ka retire Ayiti nan sa l ye la a? Wi. Li kapab. Men nan kondisyon ke gouvènman an ap viv nan koripsyon, sa pwosperite pou Ayiti a, li pa ka fèt. Gen anpil moun k ap pretann lè moun nan ap priye, li di w Bondye pral delivre Ayiti. Lè moun nan ap di w konsa ke Bondye pral pase ansanm avèk Ayiti. Nan tèt pifò moun, se yon mirak ap pretann wi. Gen de seri de moun ki al legliz, lè yo rive legliz la frè m ak sè m yo, moun nan se yon mirak l ap ret tann wi. Se yon mirak l ap ret tann. Moun nan li menm l ap ret tann pou Bondye pase avè l, se yon mirak l ap ret tann. Men li pa konnen yon afè ki rele chanjman de vi. Poukisa Bondye di w konsa ke li rele w pou viv dans la sanctification? Se yon vi pou viv, yon vi pou mizapa. Li rele w, li retire w anndan mond lan, li mete w deyò mond lan pou pa viv menm jan avèk lemond viv. Pou viv on vi apa, on vi de sanktifye. Li di soyez saints comme je suis saint. Men kounye a la moun ap pretann, se yon mirak l ap pretann pou Bondye fè ansanm avè l. Lè y ap priye pou Ayiti konsa a, moun nan se yon mirak l ap pretann pou Bondye fè ansanm avèk Ayisyen, fè mirak la epi pou Ayiti chanje. Se sa k fè anpil moun ap fè jou jèn sa yo wi. Paske yo konnen Bondye pral fè mirak. Bondye se avèk, li sèvi ansanm avèk moun. Si moun nan ap viv nan mechanste, Bondye pral fè mirak ansanm avè w non. An nou gade Moyiz. Bondye di, Bondye bay Moyiz pèp la pou Moyiz antre Kanaran ansanm avè l. Pou yon dezobeyisans Moyiz fè, l al fè yon kòlè, sa Bondye te di l fè a, e pa li l fè. L al frape woche a, Bondye te di l pale ansanm avè l. Epi lè w gade w wè Moyiz pa antre Kanaran akoz de sa. En? Li fè l wè l, li pa jwenn li. Epi ou menm menm, kisa w ap fè? W ap kidnape moun, w chaje koripsyon, ap vòlè kòb moun, moun ap tire moun, moun ap vyole pitit moun, Moun ap fè maji, l ap touye pwòp pitit pa l. Epi kounye a l di w, peyi a pral, Bondye pral vole ansanm avèk Ayiti. Nan kondisyon sa a, Bondye pral pran Ayisyen pou l vole ansanm avè l. Ou menm k ap priye Bondye, w ap viv dan la santifikasyon, epi pou l kite w menm k ap viv dan la santifikasyon an, pou l al pran zenglendo yo, pou l al pran asasen yo, pou l al pran kidnapè yo, pou l al pran moun k ap fè kòripsyon, vòlè kòb moun, fè yo touye moun. Epi kounye a pou l pran yo pou l vole ansanm avè yo. Se mirak sa w ap ret tann. Se mirak sa w ap ret tann. Ebyen ou mèt ret tann mirak toujou. Ou vin nan legliz la, moun nan genyen 10 koulè nan zong li. Sa vè, sa jòn, sa wouj, sa nwa, sa ble, sa brown, yon pakèt koulè nan zong li. Epi, pwofèt la vini, sinon pwofetès la vini, l ap pwononse, Bondye pral vole avè l, Bondye pral sesi, Bondye. Si Bondye t ap ba w yon mesaj, Bondye t ap di w konsa ke fè moun nan netwaye l dabò, afè pil koulè sa k nan zong li an, pil zanno sa, ranje zanno sa k nan zòrèy li a. Al retire l. Al retire l. Pil zanno sa k nan lang li an, di l pou l al retire l. Di l pou l netwaye l dabò. Pil chenn sa yo ki nan pye l la, li mare nan pye l la, di l al retire l dabò. Epi kounye a la pou l retounen vin kote m. Pale moun mal li konn ap pale moun mal la kite sa. Lang long li konn ap fè sou moun nan kite sa. Moun nan ap fè moun mechanste, l ap pale moun mal, l ap fè yo voye moun nan travay, l ap bat madanm li anndan kay la, l ap joure madanm nan, l ap fè timoun yo pa respekte madanm nan. Epi kounye a w al fè priyè lakay moun sa a, epi w di w Bondye pral vole ansanm avè l. A kiyès Bondye pral vole a? Avèk vagabon k ap bat madanm li an? Vagabon k ap fè pitit la derespekte manman an? E avè l Bondye pral vole, konsa Bondye pral vole avè l, e mirak sa w ap ret tann? Yon mirak san chanjman de vi. Yon mirak san santifikasyon. Se sa w ap ret tann. Yon mirak a tout ipokrizi, a tout lahèn ki anndan kè w la, se sa l ap ret tann. W ap fè ti granmoun yo pase mizè nan kote yo ye a, nan nursing home nan. W ap fè yo pase mizè. Epi w ap ret tann pou Bondye vole ansanm avè w. Se konsa Bondye pral vole ansanm avè w. Se mirak sa a nou menm n ap ret tann. Paske mesaj sa yo nou pa renmen tande yo. Men nou renmen tande sa nou bezwen tande. Men nou pa vle tande sa Bondye di nou an. Nou pa kapab bay yon grenn eskiz pou nou pa repanti. Pa kite anyen antre nan lavi w pou w pa repanti. Gen seri de bagay ou te konn fè, al mande Bondye padon. Al mande Bondye pou l netwaye w epi pa refè yo ankò. Jan w te konn ap pale lèd ansanm avèk madanm ou an, al mande Bondye padon. Al netwaye kè w. Pa pale avèk madanm ou konsa ankò. Pa fè timoun yo derespekte madanm ou ankò. Pa leve men sou madanm ou ankò. Pa di madanm ou betiz ankò. Epi pou w wè si Bondye p ap fè mèvèy nan lavi w. Sispann fè tripotay sou moun pou fè yo revoke moun nan travay. Sispann fè tripotay sou moun pou fè yo retire l nan koral la. Sispann fè tripotay sou moun pou pa fè yo ba l dirije ankò. Se frè avèk sè nou ye. Ou gen yon pwoblèm ansanm avèk frè w, avèk sè w, rele l chita, pale a nou de. Si sa pa rezoud, rele pastè, pale ansanm avèk pastè. Si sa pa rezoud, rele legliz, mete sa devan legliz. Se pa al mache fè moun pou moun nan. Lè moun nan pase yon kote, tout zye sou li. Epi w ap ret tann pou Bondye vini pou l vole ansanm avè w. Paske se sa w vle tande. Si legliz la pa preche sa, w al mache lòt kote, kote yo pral di w Bondye ap vole ansanm avè w, Bondye pral pase ansanm avè w, Bondye pral miltipliye biznis ou nan kondisyon w ap viv la. Nan fè zewo tounen nèf. Ou rete kay moun nan, leta voye kòb ba ou, ansanm ou menm avèk mari w, kòb la rive pou peye kay la. Dèske yo di w konsa ke si moun nan pa peye kay, yo pa ka mete l deyò, ou fè eksprè ou pa peye kay. Epi w ap di w beni. Ou pran tout kòb yo, ou sere l, ou pa peye mèt kay la, e mèt kay la pral pèdi kay li. Epi ou menm di ou di ou beni. Epi ou pral panse Bondye pral pase avè w. Nan kondisyon sa a, si leta te ba w yon bagay pou mete nan pòch ou, ou te sipoze ede pa fè moun enjistis. Epi w ap di Bondye pral pase ansanm avè w. Kijan pral fè pase ansanm avè w la? Kijan Bondye pral fè pase ansanm avèk Ayiti si moun k ap dirije yo, si dirijan yo nan koripsyon, nan vòlè lajan, nan fè moun mal, nan fè mechanste, e tout rès pèp la, pi fò, tout kowonpi. Sa k zenglendo, sa k vòlè, sa k kidnapè, sa k nan lougawou, sa k nan chanpwèl, sa k nan manbo, sa k nan wougan, sa k nan masonlòj. Epi w ap pretann Bondye fè yon mirak. Ayisyen se anba Ayisyen, e Ayisyen k ap touye Ayisyen wi. Sa vle di ke Bondye pral pran Ayisyen retire l anba Ayisyen? Bondye retire Jwif la, li retire pèp Ebre a anba Ejipsyen, anba yon lòt nasyon ki te fè l fè esklavaj. Se kòmsi ke Ayiti sòti anba men Lafrans, Ayiti sòti anba men Espanyòl yo, Ayiti sòti anba men Angletè yo, anba men Ameriken yo, Ayisyen sòti. Men kounye a se Ayisyen avèk Ayisyen k ap fè moun mechan. Se Ayisyen k ap kidnape Ayisyen. Se Ayisyen k ap vyole Ayisyen. Se Ayisyen ki a zam k ap fizye Ayisyen. Se pa anba men Ejipsyen Ayisyen an ye. Se anba pwòp tèt li, se tèt li l ap detwi. Sa se yon lòt bagay diferan. Jenerasyon ki te sòti ann Ejip la, nou vin konnen ke e pa li menm ki te antre Kanaran. Poukisa? Paske yo t ap plede plenyen, yo pa t janm satisfè, e yo pa fè sa Bondye mande pou yo fè. Yo pa antre non. Lè yo di konsa, lè w di Bondye te pase a pèp ebre a, li pran li mete l Kanaran, se yon lòt jenerasyon wi. Si Ayisyen yo pa vle chanje, ebyen Bondye ap fè yon lòt jenerasyon e l ap pase ansanm avè l. Li di, o, poukisa w mande sa? An, sa vle di ke avèk kè mechanste a pou l pase ansanm avè nou. Sa vle di ke ou panse Bondye pa yon Dye de jistis, li p ap fè jistis li. L ap toujou kite menm bagay la. Si Ayisyen an pa vle chanje, depi Bondye ap chanje Ayiti, ou vle Ayiti ta chanje kounye a la, ebyen se yon lòt jenerasyon Bondye ap pran, l ap chanje Ayiti. Menm jan an, li te fè avèk pou pèp ebre a ki te sòti ann Ejip, se yon lòt jenerasyon ki te antre Kanaran. Se pa menm nan. Èske kounye a la, lè nou gade nan Jonas 1 e 2, ki sa l di? Li voye al pale a pèp la. Men se pa sa pèp la vle tande pou yo di, a, Bondye pral pase ansanm avè nou, Bondye pral tèl bagay. E pa sa non. Li voye al di pèp la. Li di pèp la, al di pèp la konsa ke si nou pa kite mechanste ke n ap fè yo, si nou pa kite bagay mal sa yo n ap plede fè yo, ebyen, kòlè Bondye ta pral tonbe sou yo. Sa vle di ke pèp la se yon pèp ki ta pral detwi. Se sa Jonas di wi, li di an 40 jou, pèp la pral detwi. Epi kounye a la, lè ou tande mesaj la, se nou menm menm Ayisyen, si yon pwofèt ta vini, Bondye ta voye yon pwofèt, li di sa, di konsa ke si nou pa repanti, ebyen nan 40 jou, ebyen Ayiti ta pral detwi. Epi ou t ap tande gen moun ki t ap di, o tonbe dyab, tonbe, tonbe dyab. Sa vle di ke e pa mo sa a yo bezwen. Epi yo t ap vin, pou moun nan ta vin di ke Bondye pral vole ansanm avèk Ayiti, Ayiti pral delivre nan sa l ye a. Men, pa pale de repantans la. Se menm jan moun al legliz la, moun nan gen 2 madanm, li gen 2 mari, l ap pretann di Bondye pral pase avè w, Bondye pral vole ansanm avè w, pandan w gen 2 mari nan men w lan. Bondye pral vole ansanm avè w, pandan w gen 2 madanm nan men w lan. Se piyay. Ebyen Bondye sa a li menm li nan konplotaj ansanm avè w. Bondye se yon Dye ki sen. Li pa renmen moun ap fè malpwòpwete nan vizaj li. Se poutèt sa li mande menm kretyen yo, nou menm k ap swiv Kris, pou nou viv dan la santifikasyon. Nan Jonas 3, apre sa, lè Jonas fin di pèp la ap detwi nan 40 jou a, kisa yo fè? Yo di konsa ke lè jan de Niniv, yo kriye devan Bondye. Epi yo fè yon jèn, epi yo revèti de sak, de pli gran o pli peti. Ou ka di, o Ayisyen yo te, o Ayisyen yo fè menm bagay la tou wi, e jene yo te jene. Yo repanti de sa yo te konn fè a. Yo pa fè l ankò. Yo jene, yo mande padon, epi yo repanti de sa yo fè a. Lè nou al li nan vèsè 7 la, yo di menm bèt yo, yo genyen yo fè bèt yo jene. Nan vèsè 7 la di, Et il fit faire dans Ninive cette publication par ordre du roi et de ses grands, que les hommes et les bêtes, les bœufs et les brebis ne goûtent de rien, ne pèsent point et ne boivent point d'eau. Menm bèt yo, yo fè jene devan zye Bondye. Yo konsakre yo, yo mande Bondye padon, yo priye, yo repanti. Epi kounye a la, nan vèsè 10 la, pawòl la di konsa ke Dieu vit qu'il agissait ainsi et qu'ils revenaient de leur mauvaise voie. Alors Dieu se repentit du mal qu'il avait résolu de les faire et il ne le fit pas. Lè Bondye wè yo fè tout sakrifis sa yo, lè Bondye yo wè yo jene, lè Bondye wè yo repanti de mechanste yo te konn ap fè yo, epi Bondye, sa l te rezève pou yo, kòlè l te rezève pou yo, detwi l ta pral detwi yo a, Bondye pa fè sa ankò. Lè nou gade la a, ki sa nou wè? Nou wè menm wa a, sa vle di menm gouvènman an, li patisipe, li repanti tou, li antre nan jèn nan. Se li menm ki pase lòd, menm bèt yo l fè jene. Èske kounye a la nou menm Ayisyen, èske gouvènman ayisyen an, Èske tout gouvènman yo, yo santi sa yo fè yo pa bon? Yo santi yo mete pèp la nan yon vi twouble? Yo santi sa yo te konn fè pèp la se yon mechanste l ye? E y al jene devan Bondye pou yo di Bondye netwaye yo, pou yo di Bondye retire, efase mechanste sa yo te konn fè yo. E yo p ap fè sa ankò. Yo bezwen fè yon sèl ansanm avèk pèp la. E pèp la menm li repanti ke l te konn ap fè pèp parèy li mechanste. Ke l p ap fè sa ankò devan zye Bondye. Èske yo prè pou yo fè sa? Èske nou prè pou yo fè sa? E si nou pa prè pou nou fè bagay sa yo, poukisa n ap plede pwononse benediksyon konsa? Kòman Bondye pral fè beni? Okontrè, nou sou malediksyon. Okontrè, nou sou la destriksyon. Se gras Bondye fè nou, se favè Bondye fè nou, l ap gade nou, l ap pwoteje nou konsa. Paske, li gen seri moun pa l ki la, ki kenbe, k ap priye. Si se pa moun pa l, si l pa t gen moun anba a, ebyen Ayiti antrave. Se paske gen de kretyen anba a k ap priye Bondye ki fè ke Ayiti pa antrave. Men gouvènman yo, gouvènman yo, èske yo asepte? Paske gouvènman an se li k an tèt peyi a, wa a se li k an tèt peyi a, prezidan an se li k an tèt peyi a, vis prezidan an se li k an tèt peyi a, depite yo, rès moun yo, se yo k kontwole peyi a. Depi tèt la pa bon, rès kò a pa ka bon non. Depi tèt la asepte pou l repanti, Bondye se wa a, se tèt la Bondye toujou vize wi. Se David Bondye te vize wi. Se Salomon Bondye te vize wi. Se Sayil Bondye t ap gade wi. Bondye pa t wè rès, se moun ki an chaj la, se moun ki an tèt la, se pastè yo wi Bondye pral pale ansanm avè yo konsa, avèk brebi yo l kite yo, l ap ba yo move manje a. Se a pastè yo, pastè yo k pral responsab wi. Pastè k ap pwononse benediksyon, k ap pale an lang e k ap bay moun manti e pou moun ka ba yo lajan, k ap pale an lang, k ap fè yon ekip bann bri, pandansetan moun nan pa nan yon kondisyon pou l resevwa yon grenn benediksyon. Li kite moun nan peri nan mechanste l ye a. Li pa di moun nan non sa l ap fè a pa bon. Li pa di nan moun nan non kite de madanm nan. Li pa di moun nan non pa met tete w deyò lè vin legliz la. E pa konsa w abiye. Moun ap dirije, defant tete l deyò, tete l deyò l ap dirije konsa. Pastè a ba l dirije konsa. Moun nan mete yon jip tout kwis li deyò, moun ap vin dirije konsa. Epi y ap pwononse benediksyon sou moun nan. Ou pa wè pastè a kanpe pou l ta di, e pa konsa pou nou vin legliz, men kijan pou nou vini. Men kijan Bondye vle l. Si w ap vin nan prezans Bondye, men kijan pou ta vini nan prezans Bondye. Bay moun manti. Bondye pral pase ansanm avè w. Bondye ki te di w sa? Bondye pral vole ansanm avè w. Bondye ki te di w sa? Frè m ak sè m yo, pa chache yon grenn eskiz pou w pa repanti. Pa rete yon grenn kote ki pa preche sou larepantans. Depi w wè pastè a fè tout ane a li pa preche sou larepantans, ou pa bezwen rete la. Se pa pou nanm ou l ap preche. L ap preche pou pwosperite sèlman. Men nanm ou ap detwi. Se pa kòb ou p ap genyen non. Ou gen dwa jwenn kòb wi. Ou gen dwa vin jwenn pwomosyon wi. Biznis ou gen dwa vin mache wi. Men nanm ou, nanm ou, kisa sa fè? Se sa fè la parole de Dieu di w konsa ke, à quoi se sert un homme de posséder le monde entier et qu'il perd son âme? Hein? Si w pèdi nanm ou, kisa sa rapòte w si w gen le monde entier? Sa vle di ke si w gen lajan, ou posede otèl, ou posede this, ou posede that, men pandansetan w pèdi nanm ou. Paske se nanm ou ki enpòtan. Si moun nan pa vin preche yon levanjil nanm, retire kò w anba l. Sispann al chache levanjil de pwosperite. Bondye gentan beni w deja. Depi w asepte Jezi Kris andan lavi w, benediksyon w la deja. Se viv andan lasantifikasyon. Se sa Bondye mande w wi. Kisa Bondye di w? Bondye di w konsa ke pa chache richès de latè a, kote vòlè kapab vini, li vòlè tout bagay sa yo. Men chache richès, sanble richès ki nan syèl la, kote sekrè a, kote Papa l ye a, se la pou sanble richès ou. Men se pa sou tè a pou w ap sanble richès, paske vòlè gen dwa vini la. Gade moun yo k ap sanble richès, gwo kay, dife pase, li pran sa. 1. Dife fini a sa. Pa pran yon grenn eskiz pou w pa repanti. Frè m ak sè m yo, Bondye ap pretann ou de bra louvri. Ayisyen, Ayisyèn, kèlkeswa moun kote l ap tande m nan, nan gouvènman yo, li pa two ta pou vin jwenn Bondye. Li pa two ta pou mande Bondye padon. Li pa two ta pou mande Bondye pou l antre nan lavi w, pou l netwaye w avèk le san de Jezi. Li pa two ta pou asepte Kris nan lavi w. Li pa two ta pou mache dan ladwati. Li pa two ta pou vire do bay mechanste. Se Bondye ki gen kontwol tout bagay. Nou menm nou pa gen kontwol anyen. Kisa sa fè si w posede lemond antye, men w pèdi nanm ou? Ou gen dwa posede, ou gen dwa gen anpil pouvwa, ou gen dwa gen anpil richès, men depi w pèdi nanm ou, ou pèdi tout bagay. Ou gen dwa pèdi richès yo, ou gen dwa pèdi pouvwa yo, men depi w genyen nanm ou, men ou gen tout bagay. Frè m ak sè m yo, men Bondye louvri ap ret tann. Pa fè tèt di. Vin jwenn li. Repanti. Epi, viv dan la santifikasyon. Viv dan la charite. Viv dan lamou. Epi w ap wè mèvèy Bondye ap fè dan lavi w. Lapè Bondye avè nou.